sa, a sa ou dòmi? Wi, sou sa m dòmi. Sou sa m dòmi depi m pa gen rad anwo m. Depi avan yè m pa manje, m pa ka antre lakay mwen, kay mwen boule. Toutouni m kouri. A yon sèl vye grenn rad. M pa gen dra pou m kouche. E moun ki ban m yon vye dra pou m kouche. Bagay sa pou yo te rejte a, e li menm ki vin la ankò. Nou pa pran l, yo pa vin pou pèp. Ki bagay nou te rejte? Lavalas sa yo. Moun sa yo te la depi 30 an, yo pa janm ka fè anyen. Nou pa bezwen moun sa yo ankò. Pou yo kite vye Lavalas sal sa yo, se yo pou seri. Yo te fè nou 4 jou. Depi n ap rele anmwe la, timoun yo grangou, n ap pran lapli, n ap pran bal. Nou rele pou yo vin rele nou la, pou yo vin pran mo pou nou la. Pa renmen yo, tout timoun sa yo grangou, fanm ansent, moun ki ap fè pitit la. Nou pa gen kote pou nou dòmi. N ap mande sekou, n ap mande sekirite. Pou yo voye vini la pou nou, paske yè swa, nou fè nwit lan n ap kouri. Bal ap tire, n ap kouri monte, n ap kouri desann, nou pa gen pèsòn ki di anyen pou nou. Nou mande Leta peyi a pou di yon mo pou nou. Paske m pèdi pitit mwen. Bandi pran pitit mwen l fizye l. M pèdi pitit la, yon timoun 14 an. Li rele Schneider Lacombe. M ap mande jistis pou li. Nan ki zòn bandi? Solino m pèdi l. Men nou konnen pòtpawòl adjwen lapolis la fè konnen ke se popilasyon Solino a ki vle kite zòn nan, pa gen anyen nan zòn nan. Donk lapolis gen kontwòl li wi. Non, e pa vre. Lapolis pa gen kontwòl li. Si lapolis te gen kontwòl li, m pa t ap pèdi pitit mwen an jodi a. M pa t ap pèdi kay mwen. Kay mwen boule. Tout afè m boule nèt. Men ni sèl rad sou kò m m sove. M pa gen anyen, e pa vre. Depi yo vini, chèf yo vini, yo fè 2 kout bal. Apre sa, y ale. Ale, ale, nou menm nou peri. Yo ba nou dife, yo ba nou bal nan Solino. Nou pa gen moun. Yo fè konbinezon, yo manje Jeff. Depi yo fin manje Jeff la, nou nan lari. Avi. Y ap mande jistis pou Jeff. Yo manje, fè konbinezon, yo manje tèt ansanm. Yo manje Jeff nan Solino ba nou. Sèl li menm. Depi l fin mouri an la, gade peyi a Solino boule ansanm. Jeff nou te genyen, avèk lòt ti chèf nou te genyen yo. Bon, lè yo wè Jeff mouri, yo lage pye yo tou. Yo pa gen rezistans, yo pa ka kanpe. Jistis n ap mande pou Jeff. Men nou konnen fòs lame Dayiti a te anndan Solino t ap goumen. Lè l t ap goumen an, kòman sa te ye? A bon, lè lame a te la, nou te gen fòs. E depi yo fin retire lame a, lame a fin ale a, epi tou bon sa w tande a tou, nou cho, n ap pran bal. Depi lè lame a fin vire a. Men lè lame a te la, nou tout te rete, nou anbibibize nou lakay nou. Se avan yè swa n fè 2 zè di maten, yo rantre sou nou, n ap kouri, men pran koutwòl nan kan kretyen. Men mezanmi nou pa kab konnen, nou pa fouti pa konnen, nou pap pale. Men nou konnen se Aristide ki vann peyi an 94 avèk 20 mil òm pou nou rantre nan peyi al vann li a tout lanmè ak tout moun. Men ti byen, li fon ti dezòd, men la gentan pale, men li pa janm pale, nou pa janm poze kesyon konsa. M pèdi pitit mwen nan kondisyon sa, tranblemanntè. Mwen pèdi pitit pitit mwen nan tranblemanntè. Jodi a m jwenn de mwayen, m renmen m gen dwa jwenn de mwayen. Tout evènman k pase, mwen viktim. Boule tout sa m genyen, men m pa janm nan lari. Jodi a m gen dwa nan lari. Mwen. Pase se voye yo voye men yo touye l, li te fini pase blan te di li menm li bezwen tè l pou l konstwi desantralizasyon men 2009 nou te lè nou tande desantralizasyon nou pa t tande, nou pa t chache konnen sa e nou konnen byen sa nou te rele deja. Presizeman, sit sa li te egziste nan riyèl Kretyen, se te nan kolèj miks Frè Jan Batis. Men moun sa yo, yo te soti sou fon, e Solino, Sen Michèl, kounye a la nou vin melanje, paske nou gen anpil atak ki fèt sou anba, e nou gen moun ki mouri pa rapò bri bal. Li al mouri ka yon lòt moun. Se paske li pa t santi l byen. Sa vle di ke, sa vle di ke se nan jan de sitiyasyon sa, kounye a la moun yo di yo pa kapab ankò. Yè, nou debake la, moun yo debake, vyolans fèt sou baryè a, bagay sa yo, ajan LONA yo, yo te akonpanye nou, yo di nou men kòman sa ap fèt, men kijan sa ap fèt. Yo mèt fon ti tann, y ap bay, yo aranje nou, nou pran espas lan, nou mete dosye yo, dokiman ke y ap gen bezwen yo, pou biwo yo, nou pa kraze yo, nou pwoteje yo, nou mete yo nan yon sèl sal, epi nou envesti espas la, jan ou wè a la, bagay sa yo. E men se nan kontèks sa ke nou vin gen yon sur, m te gen dwa di yon surpopulation, paske anlè a la, se batay pou plas. Pa gen moun, pa gen ase espas pou ebèje tout moun yo. Men moun ki la yo, w ap wè se katon yo met atè a, pou yo kapab dòmi ansanm ak ti bebe nan seren an la, bagay sa yo. Bon, se konsa. Kòman sa te ye yè swa lè ke nou rive la, nou wè lapli tonbe, kòman nou te jere moun yo? A, nou gen moun nan zòn nan la ki te akonpanye nou, ki ba nou dlo pou nou bwè, ki achte bonbon pou moun yo, epi yo te pote yon prela pou nou la. Yo te fè sa yo kapab pou nou, epi moun yo te akokiye yo, ti bebe yo mete dra kouvri yo, bagay sa yo, e konsa. Men pandan nou la, nou poko jwenn okenn asistans? Non, nou poko jwenn okenn asistans, se yè swa ke nou la. E lè n te nan premye jouk la, n pa jwenn asistans okenn? Wi, sèl asistans nou te jwenn se Solidarite Entènasyonal ki te vini pote dlo pou nou. Ki te pote dlo sou sit la pou nou, e avèk KAPAC. Ki fè yon aksyon konkrè sou sit lan, asavwa ke li te ba nou 7 jou manje, pla cho, e avèk 5 jou bonbon, li te pote pou nou. Ok, mèsi. M pa pou di depi kilè m manje, m pa pou di depi kilè m monte chodyè. M bezwen al achte ti komès mwen lavil, menm sou pis m pa ka ale, m pa ka al lavil, pa gon kote m ka al achte ti komès mwen. E tandiske m konn al achte ti komès mwen pou m vann, pou m rekipere. M pa fouti di depi kilè m moute chodyè. M pa ka al achte, m pa tout kote m konn al achte a yo, bandi bare yo, Babekyou pa vle moun fè wonn pòt. Silvouplè m ta mande Babekyou sa pou l ban nou yon chans. Leta peyi m silvouplè ban mwen chans non m al achte ti komès mwen pou m vann. E sa m konn fè m pa konn mande moun. M pa janm abitye mande moun. Konbyen fwa m al dèyè manje, ti bòl manje lè men moun ap pouse w, fè jounen nan solèy, lè w rive, yo ba w yon grenn manje. Lè w di fò w ka dode, yo di w non, yon sèl la yo ka ba ou. E ou gen timoun, ou gen bagay pou ta bay manje a. Ou pa jwenn li. Mezanmi, m pa janm sou bagay konsa. M pa konn janm viv sou bagay konsa. M pa janm viv sou bagay moun non. E al achte ti komès mwen, fè ti mayi bouyi mwen vann li. Lè m pa jwenn pèpè a pou m vann, sa m jwenn nan mwen vann. Pa gon bagay, m pa gen komès fiks. Sa m jwenn nan k ap ban mwen an, pou m fè ti benefis mwen, mwen fè l. An verite, m pa ka al achte yo. Hein? M pa ka al achte ti komès yo, m pa pou di depi kilè m ba pitit mwen manje. Hein? Anfen, ban mwen chans. Leta gon fon dijans li disponib pou l ede moun ki nan sitiyasyon vilnerab. Men jodi an, depi prèske 16 oktòb, gang pran prèske Solino, y ap tire. Nou pa janm wè prezans Leta. E Leta montre se yon Leta tchoul li ye, se yon Leta restavèk. Ou pa ka di m konsa pou tout moun sa yo, Kokiyo, Solino, Wouzye, Breriko, Nò Alexis, Riyèl Kretyen, tout moun sa ap kouri nan tout kote, pou pa gen reprezantan Leta ki ta vini, ki ta di mezanmi, men sa n ap fè, men ki bò pou nou rive. Jodi an, se pou Leta pran responsablite l. Lesly Voltaire, premye minis lan, mezanmi, nou pa ka kite pèp la pou kont li. Se pou sa yo mete nou nan plas sa yo. Se si n pa kab dirije, ke nou ba lòt moun dirije peyi an. Paske pèp la bouke. Nou bouke. Babekyou, n ap di w, nou tout se frè nou ye. Desalin di nan konstitisyon 20 me 1805 lan, Ayiti se yon gran pèp li ye e nou se frè ak sè. Pa gen moun ki te gen privilèj ke nan koz pèp la. Jodi an, nou bezwen inite. Pèp la bezwen inite. Nou pa ka kite blan ap mennen yon konplo pou youn touye lòt. Nou se frè ak sè. E se san ki koule pou eritaj sa a nou jwenn nan. Jodi a fòk nou ini, ki se gang, ki se leta, katolik, pwotestan, pou nou sove peyi a. Nou pa ka pèdi yon eritaj ke san koule pou li. E menm si se blan an k ap goumen paske nou pran endepandans, nou pran l, nou pran l nèt. Paske nou chanje listwa lemond. Nou moutre se nou menm ki kreye dinite. Se nou menm ki di nèg nwè dwe viv tèt anlè. Jodi a se pou leta kanpe. Se pou ameriken ba nou chans pou nou viv ak pitit nou. Paske nou se yon peyi nou plen resous. Lè yo t al nan manda l nan Biden, se nou menm ap fè nou ap fè nou fè tenten. On peyi an 1804, nou 1804 wi, nou pran endepandans. Jodi a gade eta nou. Nou Sendomeng ap pouse Ayisyen tounen dèyè. Se yon wont. Nou bay Lagrès lajan, zam, moun. Nou tout Amerik di Sid lan, nou voye moun ak lajan al goumen pou al goumen. Menm Etazini, Savana, nou voye anpil moun al goumen. Lagrès nou voye lajan. Pou jodi a, eta nou mezanmi, sa son wont. Chak Ayisyen ki la, m ap di nou sa, nou kapab toujou. Paske nou fè l deja, nou ka met nou ansanm pou nou chanje peyi a. Mèsi laprès.